Nou salye ou menm k ap gen chans wè videyo sa. Mwen menm se Doktè Wilmot Joseph Ando, medsen de famiy e sonografis. Jodi a mwen vle pote pou ou kèk konsèy ki gen rapò ak viris k ap ravaje lemond ki se kovid 19. Se yon viris ki trè trè kontajye e alafwa agresif. Li transmèt de moun a moun. Lè li antre sou ou, li pran yon peryòd de 2 a 14 jou pou pasyan prezante sentom ki se fyèv, tous, difikilte pou respire, tèt fè mal e menm dyare. Diran premyè semèn viris la li loje nan gagann. Se la ke li miltipliye pandan 3 a 4 jou, epi desann nan poumon, kote li kontinye ak miltiplikasyon li e pwodui yon nemoni grav ki mennen a yon ensifizans respiratwa. E se sa ki koz lanmò anpil moun nan mond nan. Jodi a nou vle di ou menm ou dwe kontinye avèk mezi prevantiv yo ki se Pa mete men sal nan zye, ne, bouch. Lave men nou jisko koud de tanzantan ak dlo e savon. Evite kontak de prè. Pa mete rad ou itilize de fwa. Lè w ale yon kote ki gen anpil moun, ou dwe itilize yon kach ne. Lè w sot nan lari, ou dwe benyen de la tèt o pye, paske viris la gen tandans a fè rezistans ni sou cheve, ni sou rad ou mete. Pa bwè nan menm vè ak lòt moun. Lave manch pòt yo, paske viris la ka dire 9 jou sou yon sifas metalik. Ou menm ki fimen, ou dwe evite sa. Ou menm k ap touse, k ap etènye, ki vle mouche ne, ou dwe fè sa nan yon mouchwa, de preferans yon napkin. Se yon fason chak fwa ou fin itilize yonn, ou mete sa nan poubèl. Epi ou dwe pote yon kach ne jis pou evite kontaminasyon moun nan antouraj ou. Byen. Genyen anpil etid ki fèt sou kovid 19, kote yo reyalize karakteristik prensipal viris la se detwi vwa respiratwa. Lè viris la antre sou ou, li loje nan gagann, se la ke li miltipliye de fòm enkwayab, epi li sekrete yon mukeuz. Pou ou menm ki pa konnen sa yo rele mukeuz, se tankou yon rim li sekrete. Yon rim pwès. Epi rim sa, li bouche tout espas ki te ka pèmèt ou respire byen. Epi li di. La, ou bezwen yon medikaman ki pou ede w debouche espas sa yo pou w tounen respire byen. Se pou sa nan pasyan ki enfekte pa kovid 19, yo itilize idwoklorokin e asitwomisin. Kote medikaman sa yo, yo frape viris la, epi yo chanje pH li. Ou vle konnen sa ki rele pH? Se tankou nati viris la. Hein? Medikaman yo chanje nati viris la. Si nati viris la chanje, p ap ka genyen miltiplikasyon. Se pou sa yo rekòmande nou manje anpil legim, manje anpil fwi pou nou ka ogmante zen nou, humm, bwè anpil dlo, yon vè dlo chak 20 minit, bwè anpil te, kafe, soup, anpil ji sitris, tankou sitwon, zoranj, chadèk, seriz, etc. Epi nou dwe gargarize 4 fwa pa jou avèk sèl oubyen vinèg. W ap mande m ki sèl ou dwe gargarize? Se menm sèl nou fè manje a. Wi. Ou gargarize 4 fwa pa jou avèk sèl oubyen vinèg de fòm pèmanan. Se d'une fason tèl, si viris la parèt li rantre sou ou, imedyatman pH li ap chanje. Sonje m te di nou pH se nati viris la. Alò, si nati viris la chanje, p ap genyen miltiplikasyon. Si pa aza ou menm ou prezante fyèv, tous, demanjezon nan gagann, imedyatman ou dwe kòmanse bwè dlo tyèd. De tanzantan, ou bwè yon ti dlo tyèd, epi gagarize avèk sèl oubyen vinèg. Ou vle konnen ki wòl dlo tyèd la? Dlo tyèd la, l ap pran mukeuz ke viris la sekrete nan gagann ou, ki bouche tout vwa respiratwa la, l ap. detache muqueuse sa kote l ye a, epi l ap fè l desann nan estoma olye i desann nan poumon. Epi pou fyèv la, w ap bwè paracetamol nan adilt, 1 gram chak 6 è de tan. 1 gram se 2 paracetamol chak 6 è de tan. Nan timoun ki gen pi piti ke 12 an, n ap itilize yon paracetamol chak 6 è de tan. Epi, si w tolere myèl, ou kapab bwè myèl, yon kwiyè myèl 3 fwa pa jou pou librifye gagann ou. Ou menm ki pa tolere myèl, ou kapab pran yon antitousiv 3 fwa pa jou. Pa itilize aspirin nan kovid, i fòmèlman entèdi ke nou bwè aspirin nan kovid 19. Se pou sa nou lanse yon apèl a popilasyon ayisyèn nan pou mete tout mezi prevantiv yo an aplikasyon e konsa na va evite viris katastwofik sa fè menm dega ke li fè nan lòt peyi yo an Ayiti. Se te zanmi nou, Doktè Wilmo Joseph Fando. Mèsi.